Byenvini tout moun nan jounal Makaya pou jedi 27 out 2020 an. Touswit men tit k ap fè aktyalite jounen an. Bandi ak zam asasine jedi 27 out 2020 an pwopriyetè Piyay Makèt la sou Lali an. Premyè dam Repiblik lan Martine Moïse mete bòt nan pye l pou vizite abitan Site Solèy ak Petyonvil nan kad pasaj tanpèt twopikal Laura a. Se vandredi 28 out 2020 an ke òm dafè Reginald Boulos pral gen pou reponn kesyon ULCC sou koze prè li te fè nan ona. Aprè yon operasyon nan jenou goch li, Madam Manigat pran wout pou chimen lakay li. Se tout pwen sa yo ak lòt ankò jounal Makaya ap devlope pou ou. Pa bliye abòne sou chanèl Makaya, se la w ap jwenn pi bon enfòmasyon k ap pase sou peyi a ak tout rès mond lan. Omwen yon moun mouri ak 2 blese, se bilan yon atak ame ki fèt sou Lali jedi 27 out 2020 an. Michel Saillet ki gen ti non Toto se pwopriyetè Piyay Makèt la ke endividi moun pa rive idantifye krible ak bal. Men madanm li ansanm ak chofè la griyèvman blese selon otorite polisyè yo ki te depeche sou lè lye, ni madanm lan ak chofè lan sòti vivan. Premyè dam Repiblik lan Martine Moïse vizite komin Site Solèy ak Petyonvil, li te pwofite pandan pasaj li distribiye anvlòp bay kèk moun epi tande doleyans popilasyon an. Yo bay yo rele l, li renmen mizik anpil, men m pa kapab. M pa kapab. Li gen 20 an. Men li di se nan koulwa mizik la l veye. E koulwa mizik, li fè, li gen kèk ti videyo ki sòti deja, men li pa gen moun, li pa gen pèsonn. Wi, m gen yon pitit gason, epi mwen gen sè m ki k ap ede m, mwen gen yon sè m ki gen kat pitit ki fini nèt lekòl. Yo pa janm jwenn, li pre, sè m nan pre, men pa janm jwenn anyen pou timoun yo. Yo fini lekòl. Zòn nan pa bon ditou, pa gon moun ki miyò k ap viv nan zòn nan. M gon mesye la ki gen 5 timoun, lòt jou li pase yo nan fenèt pou dlo pa al avè yo. Se nou tout ki gen pwoblèm. Pandan m wè premye minis, madam, premyè dam nan, m konn se yon premye manman. Se yon premyè manman paske m vote. Mwen vote tout, mwen vote prezidan, m vote senatè, m vote depite, m vote majistra, m vote kazèk, m vote azèk. M pa janm jwenn youn ki fè w parèt nan zòn nan. Sa vle di m di, yo t ap tann eleksyon. Se eleksyon yo ap tann pou yo vini. Men, bagay yo p ap konsa. Paske m mete dlo je m deyò bonè pou m ka gentan wè kijan bagay yo ye. Paske m p ap ka viv jan m ap viv la. Soufri konsa. Pouki? E moun sa yo m te vote a, pouki gon rezon wi mezanmi. Si m vote on bagay konplè konsa, sè ke fòk gon bagay, fòk gon chanjman. Enben, jodi a gon moun k ap pot chanjman. Enben, ba, tò non. Paske TPTC avè w, wè, majistra avè w, leta avè w. Ay majistra, m konn al anwo a, m konn al anwo a, m konn al pran bagay yo. Se sèl nan bagay sa k te ban m on ti monnen nan bale lari m achte sa. Sa tè a nèt m te konn kouche. Fè m te konn pote ti asenisman pou nou la. Sa tè a nèt m konn kouche. Se difisil sa. Ebyen, majistra, se pa atè a sèlman pou nou gade, pou nou gade anlè a tou. Anlè a trè enpòtan. Ebyen, manmi cheri, m ale. Manmi. M pa di ke m ap tounen lòt semèn, aprè 2 semèn, men m ap tounen fò m vin wè w. Paske m gade atè, m gade anlè. Fò tout sa yo chanje. Majistra. Premyè dam nan avè w. Mwen menm mwen gade atè, m gade anlè, m repete pawòl li a. Pa gen pwoblèm. Nou la cheri, n ap vin jwenn ou. Aprè yon operasyon nan jenou goch li, Madam Mirlande Manigat soti anfòm. Manm ak senpatizan RDNP yo remèsye staf medikal lopital Unité Médicale de Delmas 41 pou bon jan swen ke yo te bay prezidant donè RDNP a, Mirlande Manigat. Se vandredi 28 out 2020 an ke òm dafè Reginald Boulos pral gen pou reponn kesyon ULCC sou koze prè ke ona te akòde li an. Trè seren, òm dafè an di li pare pou li reponn tèt poze e an tout franchiz pou eklere lantèn direktè enstitisyon an, Mèt Hans Jacques Ludwig Joseph, sou sa ki konsène prè ke li peye ona regilyèman enterè ak ranbousman. Ou sou Makaya Info, mèsi paske w deja abòne a chanèl la. Si w potko peze bouton notifikasyon an, se moman pou w fè sa. E si w poko abòne, kisa w ap tann toujou? Ou di w pap gade YouTube paske ayisyen parèy ou se lajè y ap fè. Bon, lè w peye pou gade lòt televizyon ki gen non deja yo, e pa kòb ou fè yo fè? San konte lòt televizyon sou plas la ki ba w sa yo vle, jan yo vle, lè yo pi pito. Epi byen serye ou bwè l glòt. Revolisyon nimerik la rive nan yon moman kote gen seri de jèn nan yon epòk te gen baboukèt nan bab yo epi boum rezo sosyo an parèt tout baboukèt bwa chat. Enfòmasyon pa kache ankò, bon Menm si l ta vle kache, Ti Mamoun ak kamera l lan ki mawonnen kò l yon kote, li klè bon la tout bouda n deyò. Bon, menm si kounye a yo di tout moun se jounalis, bagay la di vre, men ki vèsyon ou t ap bay lè yo t ap mete pye sou kou Jòj Floyd la si pa t gen rezo sosyo? Se de seri de stigmatizasyon ki pou kontinye toufe nou epi stope revolisyon nimerik la pou enfòmasyon yo menm fèk kare rete anba tab. Ou konn konbyen jèn gason revolisyon nimerik la retire zam nan men yo, kounye a anpil nan yo fè sinema, feyton, prank lan menm se pa pale, ah bèl bagay, bèl emisyon, okenn pawòl pa kache. Bon pouki ou pa vle ankouraje yo la? Epi tou ki lajan yo fè vre? Gen jèn fanm la k ap montre anpil moun fè mekòp, kijan pou yo penyen cheve yo, vann ti pwodui yo, fè bon kwizin sou YouTube la. Ba w bon zen tou o sa kot ou pa renmen sa? YouTube la se yon kafou kote w tout moun nèt kontre. Se yon mache ou ka achte sa w vle, lè w vle, san baboukèt. Lòt nasyon yo konprann sa. E ou wè sa tou nan jan yo ankouraje frè yo. E anplis rezo sosyo yo rive pi lwen ke lòt sa n ap ankouraje yo. Nou nan mòn, nan plato, ou gade nou kote w vle. Bon, kote w jwenn pawòl ou p ap abòne ak Ayisyen parèy ou an la? Depi nan Ginen nèg rayi nèg. Non, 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 m p ap rive la e m pa kwè nou egzajere nan kenbe yon mantalite esklavajis toujou. M ap tann ou al abòne a chanèl la tande. Ou renmen sa m di an, abòne. Ou pa renmen l tou, abòne pi rèd. Ankouraje pwodiksyon lokal.